de sa yo rele an dwa e kòman l rele ankò? Ede m non. Non, non, se pa présomption d'innocence, men se, bon, ça m'échappe. Rockfeller Vincent, minis jistis ak sekirite piblik peyi Dayiti. Lari a ta ka di, tout bon vre, fwa sa a, nou resi pran nan yon minis jistis plastik, yon minis jistis bò katedral. Antouka, se sitwayen sa a, malerezman, pou n repete sèten moun, k ap dirije ministè jistis ak sekirite piblik peyi a depi jiyè 2020. Soti ayè dimanch 7 fevriye a pou rive maten lendi 8 la, mouche Vincent vle vòlè vedèt la nan men Jovenel Moïse, opozisyon politik la ak anpil sektè kle nan peyi a kalifye dezòmè kòm prezidan defakto. Rockfeller Vincent montre li pa menm metrize alevwa pou ta byen eksplike sa ansyen chèf leta, daprè opozisyon an, ak ekip li rele tantativ koudeta a. Mesye a lage popilasyon an nan gwo konfizyon pou konnen èske se nouvo pòtpawòl ansyen patwon Agritrans lan k ap pale osinon se nimewo 1 ministè lajistis la. Jovenel pa prezidan ankò, pa repete bagay konsa ankò, Renel. Minis lan fin wè mò. Kesyon atik 134-2 konstitisyon an ak atik 239 lwa elektoral 2015 lan sanble pa egziste pyès kote pou mesye a. Rockfeller Vincent ki bay lenpresyon li pi renmen Jovenel Moïse menm pase madanm li ak pitit li yo, voye yon pinga bay nenpòt moun ki ta panse osinon imajine ranplase Jovenel nan jou yo la. Rockfeller Vincent lese konprann tout kondisyon ap reyini lè sa a pou seri moun sa yo jwenn ak zo grann yo. Bon, on prezidan, i pa nan prizon, i pa malad. Yè a li te Jakmèl, la i lanse kanaval, aktivite kanavalès a Jakmèl. Li pa gen anyen, epi gon lòt ki nan. Nèg sa yo, se politik ke y ap fè. Yo vle prezidan lontan wi. Opozisyon politik la pa bay twòp enpòtans ak dènye soti minis jistis la. Pou Mèt André Michel, ki di li konprann doulè Rockfeller Vincent, se yon minis ki pèdi tout bon sans li, ki sou emosyon, k ap depale san rete podyab. Yon nèg k ap deblatere epi pa okipe sitwayen an, se yon nèg k ap deblatere, k ap radote, ap ranse, pale tenten. Nan lannwit 7 pou louvri 8 fevriye a, opozisyon politik la, nan majorite konpozant li yo, anonse yo fè chwa Joseph Mécène Jean Louis, jij ki pi ansyen nan Lakou kasasyon an, kòm prezidan tranzisyon an. Yon videyo konsène a ki fè laviwonn entènèt la vin konfime ak ranfòse desizyon sila a. Yon nouvèl ki sanble bay minis lan vant pase depi menm lendi maten sa a. Ou wè se yon opozisyon ki kanpe la nan peyi Dayiti a? Ou pa wè se yon opozisyon ka se vòlè a ki ladan sèlman? Mwen menm mwen di sa. Siman minis lan gen kapasite pou l idantifye pou nou kiyès ki vòlò, kilès ki pa vòlò nan peyi isit. Petèt, n ap sonje nan lane 2006, alòske Rockfeller Vincent te komisè gouvènman bò kote tribinal premyè enstans vil Okap, plizyè òganizasyon dwa moun ki nan peyi a te prezante mesye a kòm yon moun ki pa klè, ki gen dwèt long siperyè. Selon òganizasyon sa yo, pami yo RNDDH, mesye a ta enplike nan pran lajan anba tab pou libere yon seri zagwoloray lapolis te mare kon krab pou enplikasyon yo nan zak kidnaping ak kadejak. Nan menm peryòd sa a, si n kwè enfòmasyon ki disponib yo, yo ta pral nonmen Rockfeller Vincent kòm reprezantan jiridiksyon Kap Ayisyen nan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, CSPJ. Direktè egzekitif RNDDH la, Pierre Espérance, te rele anmwe! Se pa posib. Sitwayen sa pa katolik. Fòk ta gen gwo ankèt ki louvri sou li anvan menm li ta mete pwent pye l nan CSPJ a. Pi lwen, defansè dwa moun lan te menm kalifye desizyon pou aksepte mesye Vincent nan CSPJ a kòm lejète bò kote otorite yo nan epòk la. Malerezman, Pierre Espérance t ap preche nan dezè. Jodi a, mesye a ap rele lòt vòlò, ou pa ta di, jan pawòl la fè kwè l la, se vòlè k ap rele bare vòlè. Li kanmenm minis de la justice de facto, li la depi kèlke tan, si l te konnen se vòlè n te ye, li te dwe fè arete nou. Epi les voleurs sont au palais national. Enfòmasyon yo rapòte tou, Rockfeller Vincent te sibstiti komisè gouvènman bò kote lakou dapèl nan vil Okap. Sa a, nou pa ka pa sonje. Sitou lè n raple n lèt ki te al jwenn sibstiti komisè a nan dat 21 septanm 2017, anba kout plim minis jistis nan epòk la, mèt Eddy Fortuné, kote premye minis epòk la tou, Jacques Guy Lafontant, te apwouve li. Ebyen, lasosyete, minis lan te fè sibstiti a konnen yo deside kanpe l, retire l nan fonksyon l, nou ka rele l revokasyon. revokasyon tou kareman si n vle. Kisa ki te lakòz revokasyon sila a? Toujou daprè lèt sa a, kote kopi a pa sispann fè laviwonn entènèt la depi yè dimanch 7 la nan aswè, minis Fortuné avèk yon bèl ti franse, absence de performance, fè sibstiti a konprann se pa anyen k serye li t ap regle nan lakou dapèl Okap la. Se chita manje lajan Leta, woule machin, boule gaz pou granmesi. Kèk tan aprè, Mèt Rockfeller Vincent vin reyentegre sistèm lan kòm komisè an chèf nan lakou dapèl Pòtoprens. Sa ki lese n konprann rapid vit, yo te revoke l Okap paske l pa t gen anyen l t ap regle, men yo rale l nan kapital la, kòmkwadire se la k gen travay. Antouka, se menm Rockfeller sa a, malgre tout akizasyon kòripsyon l te gen sou do l yo, san okenn ankèt, pouvwa PHTK nonmen l nan mwa janvye 2020 nan tèt ULCC, yonn nan pi gwo enstitisyon k ap batay kont koripsyon anndan peyi a. Mesyedam ki pale gwo franse yo ta ka di w sa a se yon paradòks. Malgre rapèl ansanm òganizasyon yo te fè sou kesyon sa a, pouvwa te soud, li te avèg. Kèlkeswa konpreyansyon nou, n ap senpman note Mèt Rockfeller Vincent ap koupe rache nan ministè lajistis ak sekirite piblik peyi a depi 10 jiyè 2020. Kisa atant yo te ka ye? Anpil moun te ka reponn okenn atant. Lè ou konsidere se menm Rockfeller sa a mesyedam PHTK yo te fè pase kòm enkonpetan lè yo te voye dlo dèyè l, ranvwaye l tankou lenmò nan lakou dapèl Okap la. Petèt li ka pa ka fè bon djòb la, men l ka fè djòb moun ki nonmen l yo. Vwa m twò fèb pou di mesye sa yo, si yo bezwen demisyone kote ke yo ye a pou yo ale nan eleksyon. Selon sèten obsèvatè avize, ekip sa a k ap mennen bak peyi a bay lenpresyon li p ap sèvi ak yon moun si non l pa site nan okenn eskandal, briganday, kòripsyon, seksyèl, kidnaping, tete lang ak bandi, elatriye. Yo ta ka site plizyè non. Yo prefere kite sa pou l pa fè zen. Kidonk, soti krab Rockfeller Vincent dènye jou sa yo pa fè yo ni cho ni frèt. Se te previzib. Johnny Ferdinand, Caraïbes FM.